M chèche w, m panse w t ap retounen paske w konnen papa w lè l fin swe nan lari l rete. Kote l jwenn li dòmi, m te panse nan lajounen w t ap pase. M pa ka rele w, m pa ka jwenn w sou telefòn. M pase toupatou. Nan ki lopital ou t ale, pitit? E la m vini, e matant mwen ki mennen m lopital lè m vin la. Sa w di m la a? M p ap kapab. Pwòp, si se bòpè l te ye, m t ap konprann. Se pwòp pitit li. Ou konnen papa m pa konsa, si l pa t sou, l pa t ap fè m bagay konsa, ou konn sa. Enben fòk gon fen mo. Lè m te fache a, m te di se fòt li, paske an pati, si l pa t nan pale anpil avè m. Si l ka rive nan level sa pou l jete, pou l jete pwòp pitit li deyò a lè sa. Si l pa t sou, l t ap fè l, manman. Ou pa bezwen pale de sa. Pa kite l sòti li pa al bank li. Oh, pitit, lè papa w andyable, li bezwen bagay sa, kòm moun ka kenbe l. Men tou pran la wi di, e lè l bank li a, yon jou devan. M santi fò m ta ba l 3 sipotadin lè konsa. Se pa sipotadin nan, kòm m konn tande moun di konsa depi w pipi sou tèt moun nan, l p ap bank li ankò. Ou bliye jan m konn pipi sou li, l konn gègè, ou sonje m konn fè sa deja? Se sipotadin nan pou m ba li, m ap kraze 2 non konpre nan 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 vè, nan vè. Nou vè kaka fè m bay malpwòpte a. E pa de pwoblèm, e pa de imilyasyon non. Ou konnen lè w avèk yon nèg, ou gen pitit avè l, ou mare pye w. Ou pa ka kite l konsa, ou fin marye avè l, ou pa ka kite l konsa. La sosyete pa pran. Kiyès ki pou di w pou kite l la? Ah! Pa de pwoblèm non. Se sè mwen ki kanpe avè m sèlman la. Tout lòt moun yo abandone m poutèt papa w wi. Sa gen yon. M sonje yon lè m ta pral lekòl, epi gon moun ki te sou, epi m tande m te di konsa, ou pou met yon bèt ki rele pinèz, pinèz, pou mete l ladan l. Ay pitit. Mete pinèz nan kleren an? Wi. E m pa t konn sa. Antouka mesye a pa merite tout sa n ap di vrèman. Men fòk papa m konnen ke fòk m al travay. Laura! M fini lekòl m pa ko regle anyen apre sa, donk fòk mwen al travay la. E sèl sa m bezwen ke l konprann. Inivèsite yon lòt ankò. M pral pran ou al lesiv la m ap kenbe l di wi. Bagay inivèsite. Kòman sa lesiv ap kenbe? Lesiv ka peye inivèsite manman. Ou kwè m bay bagay sa vag? Sa w vle m fè la? M pa t peye lekòl la? Tann dat mesye ap bwè, l ap leve, l ap dòmi nan lari. M pa t fin peye? Bon, apa w fin ban m randevou, ou fè m ap tann ou pa vini? Ah, m pa t santi m byen. Kè m pa kontan, m pa dispoze. M pa t anvi sòti. Alexandre ap fè kòd gwosè nan tèt ou? Non, lespri m pa poze, se pa anyen ankò. Antouka, ban m di w, ou wè si w te vin kote m nan, ou t ap sezi wè yon bagay ou pa imajine. Sa l ye la? M t ap fè w kenbe Alexandre la men dan le sak. Alexandre! Ki kote Jenny? Ki bò? Ki kote yo? Alexandre, m sot kontre Alexandre avèk yon fanm. Se jodi a m wè vre Jenny se manti w ap plede ban mwen. Alexandre gen 3 jou depi yo transfere l wi. Alexandre gen 3 jou depi yo transfere l. Wi, wi. Men sa vle di m pa konn Alexandre? Ah, ou mal wè. M pa kwè di w wè. Jenny wè, se sè m ou ye. Alexandre se li menm ki dezyèm mennaj mwen, se li menm ki tou mari m. Antouka se sa, ann kite koze sa. Ban m di w, an palan de dezyèm mennaj, m gen yon bòn nouvèl pou ou. Ban m non, sa l ye la? Pitit. Ou pa wè moun ekri w? M pa swiv sa non. Yes. M ba w nimewo telefòn mwen. Donk li mande m nimewo a, mwen pran nimewo a m ba li epi li di m li ekri w ou pa reponn li. Men non, depi m pa konn nimewo w, m pa resevwa ni apèl, m pa nan ekri avèk moun, bon m pa konn nimewo a. Men l pa yon move moun dayè. Kiyès sa? Premye mennaj ou? Isaac! Isaac c'est du passé, se ex mwen li ye nan ki rans nou ye avèk Isaac? Ebyen, se kwa se lè yon moun ex ou pa pale avèk li, ou touye li avèk li pou otan? Men non, m pa gen rapò avèk moun nan, m pa gen rapò, dayè se te premye mennaj mwen, malgre nou pa t rive lwen nan relasyon, men m pa gen anyen pou m di ansanm avèl, sa m pral di avèl? N ap jis pale, l ap salye w, reponn ou, pale avèk li, bon ki pwoblèm ki gen nan sa ankò? Antouka Jenny, sa pa enterese m. Nan ki liv ou wè sa ekri depi yon moun ex ou pa pale avèk li, ou lènmi avè l? Non, m pa di men li men m pa nan dyalòg. Men moun nan ekri w, moun nan ekri w jis reponn moun nan ki bagay sa? Antouka m pa sou sa. Kounye a la pou Alexandre reponn li an. Fò w fè Alexandre konnen li te la avan wi. Ou tande? M pa wè ki rapò. Frè Alexandre vin travay. E answit ban m di w tou. Misye gen pou l vin la trè byento. L ap vin pou anivèsè l, ou konnen. Ah bon? L ap vin fete. E answit, ou konn sa k bèl nan istwa a? L ap vini, l ap vin enstale plizyè biznis isit. Ah bon? L ap bay chak fanmi nan yon biznis. Mwen menm tou m gen biznis m pral responsab. Donk, zafè w si w pa eseye pran biznis pa w la, ou menm dayè, depi lontan ou konn renmen w bebe. Ou konnen depi lontan, tout fanmi an di yo te renmen. Pa sou sa Jenny sa pa enterese m. Sa k pa enterese w? Pa Isaac w vin pale m nan. Ou oblije vin byen avèk li. Men Epi moun nan bon, moun nan bon biznis pou jere, dayè pa t ex li te ye, sa k pase? Menm jan m te ka fè w peye lekòl ou, pou m te ka, vye sè, kòman w ye sista chérie? Ma nièce, kòman w ye la? Ah, m te anndan la, m t ap mete rad sou mwen. Talè m pa E a mwa valiz. Pou Laura wi. Oh, Laura mete rad avè mwen. Ah mezanmi gwo sò sa sè a sista. Ah sèm nan gen rad gen laj, gen rad ki stretch. Laura jwenn rad mwen pou m mete. Antouka m pote pou li, li pat gen kilòt, li pat gen bagay sa yo. M te gen kilòt nèf, m te gentan okipe m de sa. Bon se pa sa k te nan tèt mwen sè mwen. Bon antoulèka sèm te m ba w byen. Kòm toulè 2 timoun yo la, Laura la, Angeline la, Laura gran, Ange la gran, ou imajine w, mwen sèl nan fanmi an k kanpe avè w, tout vire do ba ou, poutèt Nicolas, Nicolas chita ap bwè. Lòtrejou m nan lari sè m, m wè Nicolas kouche epi de twa timoun ap di, montre m kòman w sou, kòman w kanpe, si w wè Nicolas k ap fè grimas nan lari an. Menni, Non, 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 ça ne se fait pas. Konsa s on wonte. Ah. S on wonte. Genlè m ap chèche fè on remèd pou li wi, paske tout sa m te fè yo pa bon. M ap fè on remèd pou li, m ap gade pou mwen. Sa vle di renmen w renmen nèg la konsa. Ou marye a nèg la, w gen de pitit avè l sè. Ah, se pou la sosyete. Sa w di sè m nan? Sa w di ma nièce? Li gen dwa pou renmen l. Ok chérie. Pa m pa gen anyen. Ou tande? Men sa k rive w la. Wi, e pitit fi, pitit papa. Li ta touye nou la pou vye Nicolas la la. E pa ke m ta touye l pou sa non, se reyaksyon yo ki pa bon, se pa mwen menm ki pa bon. Ah men sa k fè l, sa k fè li? Sa k voye l al bwè? Di m, m ka konprann moun nan ka pran de vè, de chòt jan yo konn di an, men. Chita lakay ou bwè l, ou sou, ou kouche nan kabann ou. M di w parèt ou wè timoun yo ap fè l fè makak, l ap leve men l, leve pye yon bò, non. Kounye pou m ta yon kòlèg mwen, epi m t ap di konsa, sa se bòfrè mwen? Kòman m t ap ye? Yo konn mennen l ban mwen lakay la wi. Yo konn mennen l ban mwen, se de moun, twa moun, sa k pran pye, sa k pran ponyèt. Epi a sa pa fè anyen pou li. Ou benyen nan pipi lè konsa, pipi sou tèt li. Antoulèka cheri m nan, Laura la, li p ap gen pwoblèm, m p ap kite l sòti, m ap pran swen li. Epi mwen tcheke yon kòlèg mwen, yon doktè li rele doktè Jules, yon sikològ li ye. Ou konprann? Yon vrè, vrè, vrè Men fò nou t al gade, fò nou t al pran yon jinekològ pou nou wè valè vann, si pa gen, Ebyen se kot jinekològ mwen te ale premye fwa. Mwen te ale avè li, yo fè lavman pou li, yo ba l medikaman, li sou medikaman, m ba l medikaman 3 fwa pa jou la. Ou konprann? M te pale a doktè Jules, doktè Jules di m mèt vin kote li, bon. Nan semèn nan, m ap kontakte li epi pou nou fè sa pou n ale paske fò l jwenn yon sikològ epi Vye tonton l lan te di l ap ba yon sikològ. Bon, li te di m sa, bon, li te pale avè w, li di w sa tou? Li te rele m nan telefòn. Li di m sa tou. Li te di m sa, li te vini la jiskaske l panse li bay bòkò. E lè m esplike w konn nèg sa se yon estera era. Men sè m, kot bagay sa ap rive? Kot bagay sa ap rive sè m? Pwoblèm peyi sa. Men m reve nou pa t konn reve bagay konsa. Laura la, li poze li, jiskaske pou l ka reprann travay li. Nou fè l kite peyi a wi. Jan m wè peyi sa la pa gen medikaman pou li. W ap kite papa m pou kò l? Oh! An aprè sa k sa rive w la w ap defann Nicolas? Sa menm, non e grandi non. Èske se papa m ki fè sa? Kiyès ki fè l? On moun ki rele Roger, on moun ki rele Rochnel. Se Nicolas k koz. Se li menm ki te fè m soti nan lari a matant, men se pa li menm ki vyole m non. Sa k mete w deyò a? Sa k mete w deyò a? Bon, m pa pale de bagay sa tande. Talè l ap fè mouche a rayi mwen pou granmesi. Ke jan l rayi. Men si se pou rayi l rayi w deja. M konn sa. Matant kot Suzy? Suzy anndan wi cheri. Ou al kote l? Ale non. M prale talè wi, degaje w. Bon, jan w wè m di w la la, Laura la pou tan l ap fè a, si l vle rete nèt, li rete nèt. E ti lesiv la m ba w kenbe osi. Bon sè, sa lesiv la ka fè pou ou? Èske e pa li menm ki te fini l lekòl? Menm jan l te fini an, l a kontinye. Sa pa enterese m Jenny ok, m gen mari, m gen mari, m renmen mari m, m pa nan afè bagay sa yo w ap vin di m la. Ou konn sa ki enterese m? Se lè w ap di m m gen mari. Kiyès mari, kiyès mari w la? Ou pa konn sa? Ki mari w genyen? Ou pa konn sa? Jenny pa monte tèt anlè pou bagay mari w la. Bon mwen m pa konn afè w. Mwen menm m prale pou biznis nan travay. Epi tou, jan m wè w fyè pou di w gen mari w gen mari sa. Mari w ka di ke l gen madanm? Men wi, kòman sa? Ayy! M ta renmen wè l pou l di m, oh m gen madanm. Kòm li rekonèt l ap di li gen madanm, men l ap fè tout moun li p ap janm di yo gen madanm. Antouka, se yon banm de ti bagay. Pale avèk yon moun pa anyen. Jis lè l pale avè w, eseye reponn li. Dayè, li tou di m konsa l ap bay manman w biznis. E pa jere manman m jere non, l ap fè manman m kado biznis. Donk, m pa kwè w ap kite manman m pèdi okazyon sa non. Antoulèka, nou mèt enjoy nou degaje nou menm, m pa ladan. Se li pale avèk li? M pa ladan. M pa enterese, sa pa enterese m. Ok. Dayè m pa gen tan pou sa. Pa pale. Ou pa mete m ba? Kounye an pou Nicolas ta ranje kò li pou l mete grenn nan dèyè l pou l travay. Li p ap regle anyen pou paske lajan li yo se aza, se kleren. Mesye. E 21 31. Bon sa m gen fè mesye. Mwen pa fè pale de ladan. Mwen m ti tan m ap fè la cheri m pap janm site non papa w non m pap site non papa w se yon bon gason se yon bon bagay. Pitit fi. Pitit fi ok. E kounya m kwè sa pitit fi. E pa sa kisa kounye demen si Dye ve pou ta wè w gon nèg e nan e menm jan nèg la ap trete w konsa jan l ap trete manman w lan konsa pou l ap trete w. Vyann sou mwen fini. Kisa l konn fè manman l? Gason yo konsa yo ye wi. Si, tann mwen, tann mwen. Si, e bon, e lè l fè kòb yo. Ti lesiv la, ou panse li te ka, manman w te ka voye w lekòl, si, si m pa ede manman w. Èske ti lesiv la sèlman te ka sipòte manman w avèk nou 2 a? Ange la gran tou. Jan m te sou brenzeng mwen, ou sonje jan nou te sou brenzeng nou mezanmi. Mwen m toujou sou brenzeng mwen, mwen menm, e vre. M pral kite gason defèt mwen cheri. Humm. M pa kite gason defèt mwen. Li pa kite vwazinaj dòmi non Bondye. Sa w di m la? Retire m nan sa m ye a non Letènèl. Antoulèka cheri m nan, m ap fin regle yon bagay. M ap fin regle yon bagay, epi m pral mete w an penpan. Ah, kòman sa an penpan? Sa vle di w pral bay yon lòt nèg? E alò? E papa m? Hein? Sa pral la di? Èske l te janm di se nèg la? Gade yon istwa. Non, li di konsa l pral mete w sou brezil. Oh, m pral mete l nan brezil? Genlè w pa wè sè m. Ou pa wè tati w? Ou pa wè sè w? Ay di nou te gon manman, nou te gon bon manman ki gen bon jèm, papa nou te gen bon jèm ki fè nou. Nèg Nicolas fini avè l la wi. M pral kite Nicolas fin avè l. Talè, nan kisa papa m fini avè l? Oh! Nicolas fin avè l. Lefètke l ap bwè kleren sa fè w mèg oubyen sa fè w kisa? Oh, l ap panse tout lasent jounen. Non men m dakò. Ou ka konprann strès peyi nan kò l, strès kidnapin la nan kò li, epi strès papa nan kò li. E la, e lè w ap mache nan lari y ap di, sa madanm ta fè atè a wi. Oh! Epi ta fè atè vòlè pou sa? Se sa papa. Ou pa, fò ta wont wi, lè ti, lè ti, lè kamarad ou yo ap gade papa w. Non, mwen renmen, mwen renmen. E pa renmen m renmen sa, men m pa fè eta sou do mesye. Antouka, sè m nan cheri m nan, jan w wè m di w la, m ap fin regle kèk bagay. Ange! Li, m ap regle kèk bagay epi ou menm, m ap pral mete w an pen male sista, male. Ange! Ann ale! Ange, manmi ap rele w! Oy, pitit, depi lè w konnen m pa manje, m pa dòmi. W ap bezwen di. Antoulèka, w ale cheri m nan. Ok, koukou. M ap fè sa, m pote tout pou ou la, men m pote tout sa. Dakò chouchou. M ap vini tande. M ale, pran swen mwen wi sè m. Pa gen pwoblèm sè m, ou konnen m deja. Bondye va pèmèt ou sa yo byen sè. Ou konnen cheri, pa gen pwoblèm. Mwen menm m ale. Bon ben ok cheri. M ale, di sè w a w ale nan piti. M ale. Sè m nan, m ap voye yon ti bagay pou ou tande pa tchotcho. Mezanmi ou fè twòp sè. Non pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm chouchou. Enben ok mèsi. Enben ok cheri m nan, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Laura! Manman. Laura, m ap vin wè w tande lòt jou nan jou yo. Yeah. Sa pou m pot pou ou la? M pa bezwen ankò. M bezwen aprè sa m ap tounen. Li gen tout bagay anndan kay la. Ok sè, ok, ok. Enben ok cheri. Pa bliye salye papa m mwen an non. Kisa? Vouzan! Li merite l. Manzè nyè vre wi. Gade je li ras pa bò w. Move plan. Pran sa de papa m bon hein. Pa vin mare men nou sou mwen non pou papa w. Fè bouch ou tranble, ou ta di m pawòl. Papa w tèlman bon. Men nou jan w ap fè a la. Ok, bay sa vre. M konnen nou wi. Bay sa vre. Toulèka degaje w, degaje w. Gade mònyèt. Mwa, pitit fi. M pa nan bo mwen menm. Kite cheve a pitit. M pa bo. Mande m mande pou ou. Gade li. Mwa. Gade yon fanmi. Hey! Laura m sot gade wè la. Laura. E pa ti pwoblèm non. Enpòtan. Paske menm si l malad, li pa ka ret nenpòt jan paske li plen zanmi k ap vin wè l. M sot pote de twa rad pou li. Wi, se sa e manman. Manman cheri. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Depi w nan lavi sa, se pwoblèm agoch, pwoblèm adwat. Pwoblèm devan, pwoblèm dèyè. Mwen m tèt mwen ap eklate. Kòman w fè tonton m te sanble a ti gason lontan, epi li sanble a ti fi kounya? Mande l. Ou nan bagay sa tou? Lè m gran m ap ti gason tou. Papa ale nou prale. Ale non sèm, n ap pale tande. N ap pale. M ale tonton. Degaje w. Pa mache ta non. Non, non, m ap annik rive wè l epi m tounen. Mezanmi, tout moun sa yo lage nan kò m yon bagay tonton, frè, gason. Wè mwen menm? Pito moun di m tout betiz ki sou latè, men w pa joure m gason. Sèl jouman m pè. Pè jouman sa. Pòt ouvri mwen tanpri. Kraze w vin avè w. Al benyen non. M te benyen deja wi matant. Enben, li lè li lè medikaman, al pran medikaman. M dakò, m ap vini. Kote nou pa gen moun, onè la resan. Bonswa tonton. M ap vini, m ap vini. Manman cheri kòman w ye? Byen wi cheri, m nan. Anfòm? Fatige? Fatige, sanm gate. Ooh, bon dakò ou pa janm pa gen jèn. Se konsa wi, on bann sè a men Selès. A men Selès yo ye. Kòman yo ye la? Ebyen, n ap gade. Manman ou bèl wi cheri. Ebyen ou konnen on limena ret on limena. Mezanmi! Tèt chaje. Ou poko di marasa nou ye. Ebyen genlè ou panse e fanm tout bon. Jwèt la gate nan menm. Nou konnen si wap jwe ou menm e baz mwen e konnen jwèt wap fè. E moun sa yo menm gen pwoblèm. Sot men met nan bòl manman w la wi. Manman. A tout e Angela. An ou kraze yo deyò an. Wi, m wè yap desann. Bon sa gen ou pa ka antann avèk manman m la tonton. Ooh, mwen menm gen de jouman m pa vle moun ban mwen. Mwen se moun ki respekte moun. Manman m pap joure w, kisa pou manman m ta joure w tonton. Ah, li pa, oh. Ke jan moun antre nan santi mwen, mama. L antre byen fon dan pèsonalite w. Menm lapolis pa ka mete l deyò tèlman antre anndan pèsonalite w fon. Sa l di w? Bay vag. Fi a fè move san wi. Sa genyen madanm? Ann kite sa paske mwen menm m gentan santi san m gate la. Tonton la nan lari a moun yo pa pale avè m. M pa vle abiye konsa ankò non. Kijan pou m abiye? Bout pantalon, ra dèyè m, kale vant mwen. Non, ap abiye E granmoun ki nonm non cheri, m pa ka kale vant. M pa ka kale dèyè m nan lari an. E pa sa m di w non tonton, w ap abiye tankou yon gason nòmal. Ou ka toujou omoseksyèl epi ou gen ou abiye desamman. Ou abiye tankou yon gason. Hey! Moun pa oblije konn ak Kòmsi pou m abiye menm jan avè w, pou m bay ti gason zizirit, pou yo fè kadejak sou mwen. E sa w bezwen? E sa w bezwen? Mwen menm jan m abiye a, m bon, m kouvri kò m mwen menm, mwen kouvri tout kò m. M pa ka ap abiye pou m ap kite fòm kò m ap parèt. Bagay m te ka rayi yon jèn fi nan lari, ou abiye, w ap mache pou tout fòm kò w parèt. Se rad gason m di w pou w mete wi. Lè m met rad gason kounye a pou m sanble e lesbyèn? Antoulèka bagay sa pa pou mwen, se bagay fanmi, se Non men matant ou ka toujou pale avè l, èske w sa m pral di cheri? E moun konsyans li ye. M pa ka di l anyen. Moun konsyans li ye. Fi abiye a rad fi, gason abiye a rad gason. Bon, on limena ret on limena. Of course. M ap vini, m ap vini. Mwen renmen mama nèt. Mama, poukisa n pa t marasa? Bondye pa t vle cheri. Jezi. Gason ret gason, fi ret fi. Anben w son gason. Ou pa wè nan je w pa gen bon sans, genlè maladi an pote w. Sa mesye yo fè w la retire tout bon sans ou. Laura ban m pale avè w cheri, m wè bon sans ou pèdi. Oh Jezi, Laura, genlè sa mesye yo fè w la fè w pèdi tout bon sans ou. Ou Ou pa ka fè diferans ant gason e fi? Non men ann tande. Je n'ai aucun problème à ce que tu sois homosexuel. Men bon, ou ka toujou abiye nòmal. Wè, depi m piti m pa t renmen jwe foutbòl paske m pa ka jwe, pye m lou. E wè mwen tifi ap jwe foutbòl, m pa ka jwe bagay sa, m pa gen sans gason jwe boul, goumen, monte kat, fè di sèk. E, m ap pale avè w la, kote kòb la w te di w ap pote pou mwen an? M konnen w vann, ban m lajan m. Vwala, se sa m vini montre. Ban m lajan matant. M ap rele w matant pou w ka ban m lajan. Ou renmen lèd, Jezi. Mwen ban m wè non, ban m wè sa. M pral ba w kòb cheri, m pot kòb pou ou, pa fè sa. E m pot kòb pou ou paske e yo di m gen anpil depans ki fèt. Ok, gen anpil depans ki fèt e m konnen tou. E travay lan pap ba w kòb kounye an, paske gen pwoblèm. Non, men matant mwen, matant mwen jere sa. Li jere l, mwen menm tou fò m bay patisipasyon pa m. Mwen mouche Nikola. On frè m si renmen. Depi m piti, m sonje lè n ap grandi. Nikola se yon timoun fòme nan men l. Fòme nan men Nikola. Kòman sa w fòme a? Ok, wi, m konnen w fòme antanke gason, men jan w ap pale a, e pa de sa w ap pale non. Oh wi, Nikola se moun ki te konn rele dèyè m. Kounye a se mwen k ap rele. W al met kilòt sou ou? Si. Nikola pa vle ti pwent tete l parèt. Nikola pa vle m san kilòt. M close avè w men m p ap dakò ap joure papa m nan. Jezi, gade yon frè. Kounye a se mwen k ap rele dèyè Nikola tankou se mwen k grand sè a. Kisa, kòman w ap rele dèyè l la? Moun nan e granmoun li ye. M close avè w men m p ap dakò w ap joure papa m nan, m pa nan bagay konsa. M wè mouche a pale avèk li, li sezi. Genlè nou fè ipokrizi avèk li, li di m pa gen moun ki di l anyen. Oh m renmen ti legliz Ave Selès la vre yo gon jan yo ayayay. Non men si w ta pral nan jèn fò w tou pa ta abiye konsa. Ebyen map met rad jèn sou mwen m pa konn al nan jèn m al nan jèn wi. Wap mete pantalon jeans mayo. E jan mwen yo fè maten midi e swa m pa renmen m al nan jèn wi. Oh ki kote m pa ale? Ki kote m pa ale? Ki kote m pa konnen? Ki kote m pa konnen pitit? Gen dosye m pa konnen tout e sèl dosye w la m pa konnen e fò m konnen. Fò m konn ki nèg ki fè w sa. Matant Fò m konn pou ki koz yo fè sa. M ap pede rele w matant kounye a. M pa renmen sa. M jis anvi, m jis anvi efase sa k sot pase a la, tankou yon bagay ki pa t pase ditou. Paske li fè m pa gen, pa gen yon seri de gou. Egzanp, kòman m pral fè gen mennaj pandansetan yon gason te fè m yon bagay konsa. Men fò pa kite sa twò kote w ale non. Paske m toujou tande anpil moun sa ki fè lè yo vyole yon jèn fi, li oblije kache l. Li pa di sa paske l toujou panse tout pwoblèm sa yo pral rive. Non men fòk nou pa di sa, mwen pap di sa, m pap janm di yon bagay konsa. Sitou ou menm w al di papa m sa, m pa t vle papa m konn sa. Se yon aksidan ke l ye, se fè byen ou di paran w sa, yo mennen w lopital, epi yo pale avèk ou, ou konprann? M konnen w pa ta vle sa rive w. Ok? Epi tou, E lè w ap pale a lòt ti zanmi, menm si w pa di yo sa ki pou la, menm a jèn gason w pale, toujou montre yo se pa yon bon bagay pou yo fè, ou konprann? Epi jèn fi yo tou, pale avèk yo, di yo jan pou yo mache nan lari, e lè pou yo mache, lè pou yo pa mache, yon pakèt bagay ou gen pou di yo, pou wè si, kòmsi, youn ede lòt, ou konprann? Youn ede lòt, youn ede lòt, paske mwen menm m santi m gen pwoblèm, jan moun yo mal konprann bagay la. Men tou! Ou gen pou w jwenn. Se fimen yo fimen, bwè yo bwè. Yo pa gen paran k ap rele dèyè yo tou. Men e pa mwen pou peye konsekans si paran yon moun te mal leve l. E menm bagay la wi. Si paran yo mal leve yo, ou menm men paran w li menm nan menm sistèm nan. E sa k fè tout sa ap rive a wi. Paran pa pran responsablite yo kijan pou yo pale a pitit, kijan pou yo jere pitit. E sa k fè mwen menm, gon bann moun ki di m manman milèt. Wi, yo di m manman milèt paske m poko gen pitit, men m di yo, se pa manman milèt mwen ye. Ok? Se paske pou fè pitit fò prè pou okipe l. Paske pitit paran yo, w ap kase met anba kabann chak mwa desanm. Fò ka fè ledikasyon l. E sa k fè m di tout moun, depi nou gentan ansanm, nou gen pitit, ann jere pitit la. Paske separasyon manman ak papa, se pitit yo fè pase mizè. Bien sûr. E se sa k fè m pa vle mwen kite papa m jis pou yon istwa de pwe kleren, sa pa gen sans. Non, men mesye a ka chanje nenpòt ki lè. Bien sûr, sa pa gen. Mwen menm m ap fè remèd pou frè m. E mwen menm mwen p ap dakò separe de papa m. Non. Mwen tout moun ki bezwen separe Nicolas avèk Emanette, E sou fyèl mwen yap pase cheri. Bebe, m pa rete non, banm bon ti kòb la non cheri. Telefòn m ap sone tou wi. Y ap rele. Pa konnen akoz de bagay entènèt sa kounye an, ti jèn yo se sou entènèt yo fè biznis, toujou ap tyeke sa yo jwenn achte, ou pa konprann? Epi mwen menm toujou prezan sou entènèt la mwen menm. Ok, m toujou prezan, depi yo bezwen bagay pou yo jwenn. Ale bebe, y ap rele m chaje kliyan. Dakò. Mama! Ma chérie! M ale wi! Oh! La fi pa ka met mèt kay deyò. Sa k genyen limena? Wi, m ale cheri, m fin pale a kòmè a. Epi, m te pale a papa li, epi m ap kontinye lavi, m pral wè sa m ka fè pou lè m gon bagay. Paske ti sa m ap fè a e fanmi m ka okipe avèk li, m pa gen Pyè sou kont mwen, pa gen Jak sou kont mwen. Limena di. Te m ba w limena. Kote ba yo t ap pote ban mwen an? A pa sa m ap di pitit la la, men telefòn mwen gentan ap sone la wi. Kliyan k ap rele m. Ti sa m t ap pot pou ou a m gentan ap vann li depi anlè. Sa w di m la? O wi, pito moun lakay pa jwenn moun deyò jwenn, ann aprann a jere sa an fanmi. Konn sa limena. O wi, komès komès ou ye madanm. Ok cheri m nan. Komès tout la fanmi. Ah. Ala cute. Gade w Esther pou tout yon fanmi. Mezanmi on diva ret on diva. Laura m ale wi cheri. Bye tata. Ok bebe. Mama chérie. Chérie m kontan. Je vous aime anpil wi. Merci. M bliye felisite w jodi a. Ou vrèman beautiful. Ah ben, on limena ret on limena. Se sa bebe, se sa. Ok diva. Ok ma chérie. Dakò chérie. Apa w voye l diva matant, w ap ankouraje tonton l? Oh On diva, on limena fi a ye wi. Bon, sa w ka fè? M jis vle l chanje fason l abiye. Kòman w pral fè l chanje la? Bon l te deja konsa, kòman w pral fè l chanje? Se pran l jan l ye a. Èske papa w chanje li menm? Wi, matant. N ap pale de tonton m, poukisa w oblije nonmen non papa m la? Tonton w? Papa w? Se pa menm bagay, se pa menm bagay ditou. Li asepte yon jan e papa w pa asepte bwè kleren? Non, li se omoseksyèl. Donk, papa m se jis yon kaka kleren, donk l ap jis kite kleren epi l fini ak sa.